Kòman nou ye? Se Awiz Motivasyon pou yon lòt jenerasyon. M pote yon pèsonaj pou nou ki vrèman enpòtan pou nou aprann pakou misye. Se yon moun ki fèt Kafou. Li se yon mizisyen, yon politisyen. Nou pral aprann konnen ki pakou misye fè nan lavi l, kòman li fè pou l reyisi. M pa vin fè politik. Pa rapò a pwendvi pa w, ou ka wè l sou yon plan negatif, ou ka wè l sou yon plan pozitif. Men se kisa w vle tire de pakou misye, de siksè ke li fèt nan vi l. M pote. De Michel Joseph Martelly pou w kapab reyisi lavi w e kòman misye te reyisi lavi pa li. M sot de bouretier, piske an 88, m te gen bourèt siman m nan men m toujou, e se pa, sa pral fè 20 tan sou peu, men se kòm yè, piske se yon pati nan egzistans mwen ke m pap ka detache m de li, m pa ka bliye l. So m soti de bouretier, yon nèg ke, kòmsi siman m nan men m, m ap mare fè, m ap lage mòtye atè, bagay sa yo. Kout pèl mwen nòmalman, an 88, vwala ke sèl, sèl, paske j'ai démarré seul avèk ti kibòd mwen, avèk toute ma bonne volonté, m vin rive yon kote ke kounye a m chita lakay mwen, epi Nasyonzini voye, sa te fè m plezi menn. Sa te fè m plezi. Ou konnen, vi pozisyon sosyal ou, paske gen moun k ap kritike sa, di a se li ki reyisi, Michel Martelly, paske se yon nonm ki te sòti de, entre parenthèses, la petite société haïtienne, l'élite pòtoprensyèn. Ki fo. Ki fo. Ki fo, paske, atann, excuse-moi de t'interrompre. Se sa k fè m toujou di moun yo fè efò. Papa m soti Kòtdefè. Lè m tounen Kòtdefè kounye a la, m pa p ba w manti. Tempo ou planifye kijan w pral fè li. Wè, ou solidifye. Lè m vle yon bagay, m konnen ke m ap genyen l. M konnen m p ap genyen l jodi a. Men m konnen m ap genyen l paske depi w vle, se, kan je. Kreye, pa janm sispann inove, m pa janm sispann fè ladiferans. E se youn. M pa kite moun vin pale m de bagay de nwa e blan ankò non menm. Ah non, ou pa janm nan sa. Blan pa renmen nwa, nwa pa renmen blan. It's all bull. Nan bagay ke nou bezwen pou jije yon moun, pa apati de sa yo di w li ye, pa apati de fòmasyon li, pa apati de djòlè ke moun nan ap fè, men apati de reyisit li. Paske nou bezwen sa kounye a. Mind mwen te set, sa m te wè lè m te atè a, se pa sa m te vle. M te gen yon rèv depi lè m te piti. Lè m gade, m wè kote m ye a, m pa ka jwenn tou sa m vle, m pa ka al nan fèt yo, m pa ka anyen. Depi pandan m Kafou a, m wè mòn nan anlè a. Se kòmsi m te di fò m achte tout mòn nan. Non, se petèt sa. Je comprends. M konprann trè byen reyaksyon an. Se petèt sa. Epi depi lè, depi lò, man, kòmsi m gon anger to succeed, kòmsi pou m te ka fè sa m. M gon atlèt ayisyen ke m ap ede la, m di misye sa tou. M di misye, limit ou, se ou menm. Eksperyans lòt moun ki fè eksperyans sa yo deja, e pou demake w de erè yo. Ou wè sa m vle di w? Egzanp. E nou pou moun konnen kiyès n ap swiv. M toujou di sa, si yon nèg chita Pòtoprens, ou pran wout sid, simen w pral Okay. Ou pa ka pran wout sid pou di m ou pral Okap. Donk moun nou chwazi a, wout nou fè a, l ap mennen nou kote moun nan ka mennen nou. Si w menm chwazi yon moun k ap ban nou bon konsèy, k ap pale bagay serye, oubyen ankò nou tout ret sou blòf la. Pou mwen menm, Ayiti, nou gon sosyete k ap viv sou blòf. Gen yon bagay ki atire atansyon m, fò w konn ki wout w ap pran nan lavi pou vi w pa pase mal. Aprann analize chemen siksè pa w pou w ka pran meyè desizyon k ap bon pou lavi w. Pa kite moun mennen w, men mennen tèt ou pou w ka reyisi. Si n rete avèk menm mantalite a, nou mèt vote moun nou vle. Nou mèt vote moun nou vle, anyen pap chanje. Team an amour oubyen moun nan just vin apwoche w pou chèche konprann kijan w fè. Paske mwa c'est ce que je fais. M pa anyen men m di w m pa fè etid pou m ta biznisman, m pa fè etid pou sa. Men m gade moun ki pwogresis yo, m gade moun ki gon sèten jan, epi je m'entoure de ces gens. Ouais, je m'associe à ce genre de personnes pou m ka mòde w, m tou rive avè w, tu comprends? Donk moun nan k ap gade w ki pa renmen w lan, li deja konnen w. Olye l rayi w, li te ka apwoche w epi l eseye fè tankou li pa bezwen rayi w pou li fè. Ou konnen nou toulede n ap. Alò ou konnen, Michel, ou pa kab di konsa nan lavi ke se pou gen, m pa kont sa non, pou gen yon diplòm kolèj ou al lekòl. M dakò ak sa, paske ou sonje bagay Aristide la, analfabèt pa bèt. Men, si nou gade byen, anpil gran nèg, yo pa t gen okenn diplòm ki te kwoke lakay yo. Ou pran yon nonm kon Desalin, ki diplòm li te genyen? Li ka, Desalin te apèn k ap siyen non. Non, that's it. Ou pran yon nonm kon Christophe ki bati la Sitadèl, li pa t gen okenn, konnen, etid ke l te fè. Alò, se pa pou m ankouraje moun yo pa fè etid. Non, pa ditou. Pa ditou. Okontrè, etid la, se meyè fason d'asire yon minimòm. Wè. Wè. Men rès la, se nan ou menm pou l ye. Se nan ou menm li ye. Jan w t ap di la tou, ou di l sa pandan inèdtan, se ou menm, endividi, ki kab reyalize kichòy. E m dakò ak sa. Ke w nwa, ke w vèt, ke w jòn, ke w blan. Sa n'a pas d'importance. M panse ke li enpòtan pou ke ou ta pataje videyo sa. Peu importe ou pa renmen Aris Motivation, men travay la enpòtan pou jenès la. Travay map fè a, m pa wè lòt moun ka fèl nan sosyete a, m chwazi fèl. Paske peyi m, peyi m manke sa, peyi m bezwen sa. M swete ke nou plis, nou plis konsyan de li. E gen de bagay ki vrèman primòdyal, nou ta sipoze konnen deja. M son jèn de 25 an. Gen de bagay se nou ki ka pote yo, ki ta sipoze pote yo pou mwen. Men m pa jwenn yo. Mwen ale m fè de rechèch, m al chèche yo pou nou. Se paske m ta renmen wè peyi m chanje. Ou menm, ou chanje mantalite pa w. E konsa tou, yonn ap ede lòt. Men tout tan ke nou nan yon sitiyasyon degoyis ke n ap fè len anvè lòt, peyi a p ap chanje. Pwoblèm peyi a e pa sèlman prezidan, e pa sèlman minis yo, e pa sèlman leta, men se nou tout. Pou peyi a chanje, fò n chanje mantalite. Se konpòteman wi. Chanje konpòtman nou. Omwen, m swete gen pa de responsabilite nou pou tout moun pran. Pou ke peyi a avanse, pou ke n avanse, pou ke chak Ayisyen k ap fè yon pwojè, pou ke l avanse avè l. Tou senpleman sa m t ap di. Aprann pataje, aprann ankouraje, epi abòne avèk chanèl la pou plis videyo.